Men nou tout sa k Sendomeng yo, sèl konsèy m ka pote pou nou, imigrasyon kouri dèyè nou maten, tounen lakay nou nan apremidi. Yo fè nou vole fil fè, vole gagè, sere nan raje, apre yon ti tan tounen menm kote a. Paske pa kite moun k ap vin di nou pou nou vin Ayiti. Enben w ap savwa. Lè n vin Ayiti a la, mwen, a ki kòb m pral okipe nou? Sa m gen pou m ban nou? E pa wè yo wè lavi. Ok. Pèp ayisyen, objektif mwen, objektif. Non. Kèt. Ouff! Nou pa benyen griyen dan nou. Objektif mwen. E de chantè pale. Se pou m wè e Ayiti chanje. M ap pral travay pou m ka mete kouran 24 sou 3. E m ap fè pou tout moun gen kouran lakay yo, gen limyè, tout anba kabann, tout anndan gode. Epi, m vle pou chak moun k ap viv anndan peyi sa a, ki tout on ti jèn, ki tout on timoun piti, pou nou chak gon machin. Kòman? Menm si. Bagay la pral grav wi. E ti machin jwent. Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi?